Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Se Celine Family ki ansanm avèk nou yon lòt fwa, ki pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Kote ke nou pral fè yon lòt ti jwèt. N ap swete ke ou renmen ti jwèt sa ke nou pral lage ti videyo sa, n ap swete ke ou renmen. Pa bliye ke pou abòne avèk chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou anba ti videyo sa, di nou èske ou renmen l, èske li retire ti strès ou, èske ou enjoy li. Nou pral kòmanse. Ok, nou pral pati. Prensip la se konsa l ye. M pral konte, se pa yon konte menm jan avèk ou konte nèt ale. Se 1 2, 2 3, 3 4, se konsa. Chak sa m, chak lè m fin konte li gen yon bagay l ap di. Ann ale! 1 2. Diri avk legim. 2 3. Mayi moulen ak pwa. 3 4. Bon, ji natirèl. 4 5. 5 6 6 7 7 8. M pa konn sa pou m di. Ok, ou mèt ann ale. 7 8. Lè ou fin manje yo. 8 9. Li ka ba w dyare. Mwen menm wi. Wi. 9 10. Li ka ba w dyare. 9 10. 10 11. Yon pete soti. Ou pa pete soti? Non. 1 2. Diri ak legim. 2 3. Bon jan mayi. 3 4. Bon ji natirèl. 4 5. Bon ti vyann kole. 5 6. Bon ti ji kole. 6 7. Lè ou fin manje yo. 7 8. Li ka ba w dyare. 8 9. Li ka fè w pete. 9 10. Ou pete soti! N ap pati ankò. Nou pral pati ankò, ok? Ou prè? 1 2. Ou genyen defo. Oh. 2 3. Ou pran nan 3 wa. 3 4. Ou sove 4 wè. 4 5. Ou pa gen 5 kòb. M ap kriye. 5 6. Oh! Li tiye m nèt. 6 7. M pa konn sa pou m di. Ou pa konn bwè 7 up. Ah! 7 8. Ou pa konn bwè V8. 8 9. Ou pa konn met rad nèf. 9 10. Ou pa aplike modèl la 10. Ou pa gen 10 kòb. Ay, li di sa. Li di yo, men pa vre, mwen pa mere verite, wi. Li pran m, li choute sou mwen, m choute sou. E, m pran w. M pran w. Non. E mwen pran w. Non, pa kenbe men w. Ah, ou pa pran m non. M pa pran w. Ou bay manti. Pa gen youn pa pran m. M pran l. Èske pran m? Pa gen youn pa pran l. Ah! Oh! Oh! Oh, w ap leve men w. Oh, m leve wi. Non, leve men w. Leve konsa? Non, m pa, m ap kenbe men w, m pa dakò jan pou mwen non. W ap leve men w pou mwen. Leve men w konsa, e si w gentan konnen. Ou wè sa nan yon sèl men. Moun yo pa wè non. Èske nou wè? Nou renmen sa? Ou pa gade moun yo, gade moun yo. Gade moun yo. Gade. Oh, bon, oh, bon, bon, ban m fè yon kout non pou nou. Ban m fè yon kout? Wi. Fò genyen pou fè yon kout la. Bay fè yon kout. Ah, men defwa w pèdi, wi. Ou pa di m sa, ou te di m sa. Ou pa janm sote, non. Oh, oh. Ou te di m sa. Ou pran nan tout nèt. Ou te di m sa. Non, ou dwe leve men w. Ah, m leve men m, wi. Ou pa wè? Ou pa wè? Nen w pa grate w vre non. Sa ki si pa grate. Nen l pa grate, nen mwen te ka fè m kouri ale menm. Men m grate m wi. An, ou pèdi kounya. Oh, ok, ok. Ah! Ou pa pran m non. Ou pa pran. Ah, ou pa leve men w tou non. E konsa te konn fè m talè. Non, non, e fò. E w ak kenbe menm. Non. M èske ou te gen. Ah, ou pèdi. Oh, oh. Oh, oh. Oh. Bidi, bidi. Ah, de wi, de li ye wi. Ah, de li ye wi. Ou pa pran, ou pa pran, ou pa pran, ou pa pran. Wak, wak, wi menm. Oh, pa m prale bon. Oh, oh. Ah, ou pèdi. Mezanmi, èske nou renmen sa? Nou renmen sa? Ebyen, ok. Ok, se te yon reyèl plezi pou nou, pou nou te travay pou ou, pou nou te lage bon jan ti videyo pou fè w plezi. N ap mande w. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, di kòman w te twouve videyo a, èske w te renmen l, epi pa bliye ban nou yon like. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, pa bliye pataje videyo a pou plis zanmi w kapab abòne ansanm avèk nou. Nou swete videyo sa ou te enjoy li, li te fè w plezi, li te retire strès ou yo, hein. N ap fè plis efò pou nou kapab lage plis videyo pou ou. Ciao! À la prochaine!